Li se yon malonèt lè m tande moun ap sitire malfezans ak malfektè nan vodou anba banyè vodou se kilti nou oswa se relijyon ak libète nou. Bagay sa a pa fè sans. Pou dabò, m panse zansèt nou yo te mare senti ak monte kanson yo, epi fòs ki nan yo a te manifeste pou libere nou. Se pa t relijyon. E ni nou pa t fè alyans a pyès dyab. Okontrè, nou t ap konbat dyab. E m konprann pa gen anyen k pafè, men fòk nou kontinye travay pou amelyore tout sa n genyen. E vodou se youn ladan yo. E kòm se nou menm k ap mal itilize fòs ak konesans sa a, jodi a m vle fè n konnen nou ka chanje sa. Nou ka pi byen itilize l pou l ka ede peyi nou. M konnen gon gwoup zuzu k ap itilize vodou pou bèl penti ak bèl literati pandan mas pèp la ap soufri anba enjistis ak malfezans vodou. Yon vodou k fè n pè manje nan men frè ak sè n. On vodou k anpeche etidyan kolabore. Yon vodou k pa vle wè de biznis fonksyone nan menm zòn. On vodou k anpeche anpil moun tounen nan peyi yo. Yon vodou k dekouraje moun lavil tounen nan zòn yo. On vodou k refize moun mache nan nwit. Yon vodou nou di k te fòtifye zansèt yo, men jodi a k ap afebli nou, k ap fè n pè, mefye ak detwi youn lòt pandan n ap fè ve dèyè jenerasyon k ap vini an. An verite, m pa kwè se vodou sa a zansèt yo te kite pou nou. E menm si se ta sa, ebyen ann chanje l. Se pa tout eritaj ki bon, e gen de bagay ou eritye ki mande modifye. Tande m. Sa zansèt nou yo te fè a, s on bagay pou n onore ak respekte. Men m p ap kite pyès moun vin vann mwen move zè, ni vye zak malonèt pou kilti m. M konn kiyès mwen ye. E si yon moun renmen vodou tout bon vre, ebyen li lè pou n derasinen move zak ki ladan l yo epi mete l opwòp pou l ka sèvi peyi nou. Nan yon sans, fòk nou rekiltire vodou. Lè m ap gade jan mond lan ap itilize konesans yo pou amelyore sò pwochen yo, m mande tèt mwen, poukisa n pa ka mete konesans nou an a disponiblite mond lan tou? Amwenke se sou blòf nou kanpe. Pa egzanp, mond lan fou ap chache mwayen pou yo transplante tèt moun. Sa vle di retire tèt yon moun, mete l nan yon lòt kò. Nan ide pou yo amelyore kalite vi moun. E sa fè lontan depi y ap eseye prezève ak etidye mwèl tèt ak kràn moun. On fason pou yo ka amelyore entèlijans ras imen an. Imajine w byen, si vodou te opwòp, kote yon jèn Ayisyen te ka di li ka retire nanm Steve Jobs avan l mouri pou l mete l sou yon lòt ki pa gen nanm. Oswa itilize konesans sa a pou anplifye entèlijans ayisyen nan teknoloji, syans ak matyè peyi n bezwen pou l pwogrese. Nou pito rete ap bay yon bann istwa. O, entèl tounen sesi. Entèl disparèt. Entèl entèl ka transfòme tout bagay. Nou menm fè kwè n ka predi fiti. Se sèl dlo m poko tande Ayisyen fè tounen diven. Bon, mezanmi, pou n ka fè tout bagay sa yo, epi pou n kite peyi n nan eta sa a? Tande, m pa vin manke relijyon ni pyès moun dega, ni m pa inyore posiblite yo, paske m konnen fòs la se nan nou l ye. Men, si n ka fè tout bagay sa yo, tanpri, ann itilize konesans sa a pou leve eskanp figi peyi nou. Nou pa ka gen tout pouvwa ak konesans sa yo nan men nou pou n kite peyi n nan eta l ye a. Sa se malonèt. Pou moun ki di, men nou pa mande lòt relijyon yo sa yo fè. Premyèman, m p ap pale de lòt relijyon, e se pa konparezon m ap fè. Dezyèmman, si se bagay sa yo ki diferansye vodou a a lòt relijyon yo, se pou n demontre sa. Si relijyon nou an makonnen avèk syans, nou pa ka pè montre sa. Se pou n montre mond lan sa n ka fè, e fè l an gran jan, pa nan fè nwa. Imajine w si Ayisyen te ka pwouve l ka disparèt vre. Disparèt Pòtoprens al parèt Lagonav. Se pa de lajan ak tan nou t ap ekonomize. Bon, nou t ap prèske pa bezwen gaz nan peyi a. Kot lougawou yo? Nou ka vole epi n ap pèdi tan mache lajounen? Nou pito kite se zòt k ap itilize bagay sa yo nan fim pou n peye al gade yo epi bat bravo? Alò n ap tann yo mete l opwòp pou nou? N ap tann lè zòt di l bon pou n valorize l? N ap tann se lè zòt pran l fè l tounen pa l, lè sa a n a eseye kopye l? Nou se yon pèp ki kite moun fè n kopye pwòp orijinalite n akoz nou neglijan. Men nou pa ka konsa, mezanmi. E ni n pa ka kontinye konsa. Gen lòt aspè k merite vin opwòp. Ann rekiltire aspè medisinal la. Nou ka fè plis ke sa m wè n ap fè a. Ayisyen gen remèd pou tout maladi, men nou pa janm pran tan pou n pwouve pwobabilite kèk nan yo. Ala bèl sa ta bèl si lè mond lan pa t ka jwenn remèd pou yon viris, epi se nou Ayisyen k jere sa. M menm konn tande moun di m yo konn yon Ayisyen ki geri kansè. Mezanmi, jan m tande tout mond lan ap chache bagay sa a. An pasan, kot fanm saj nou yo? Kote doktè fèy ki te konn ranje bra kase ak zo fele yo? Kot moun ki konn manyen yo? Peyi a bezwen nou. Antouka, m p ap antre nan zafè espirityèl la paske m pa vle lespri yo fache. Men, sèl sa m ap di, si m te ka jwenn lwa oswa lespri k pou fè moun renmen peyi yo a, se pa sou de Ayisyen m pa t ap voye l. Mezanmi, tande m. M swete n reyalize enpòtans sa m ap pale a. Fòk nou kite yon bon eritaj konesans sa a pou tchovi yo. Se pa nan bouch zòt pou y ap aprann pwòp eritaj yo. Nou pa ka kite bagay yo nan fè nwa ak aloral sèlman. Si sa n di n konnen yo, nou konnen yo tout bon vre, ebyen, ann pa kite konesans sa yo pèdi. Ann fè yo sèvi pwochen n, peyi nou, ak tout rès mond lan. Si se dekiltire yo te dekiltire nou ki fè n pa ka byen itilize sa n konnen yo, ebyen li lè pou n rekiltire nou pou sa n konnen yo ka ede n avanse. Ayibobo! Non pa m se Marlie, mwen se yon anbasadè lespwa pou Ayiti.